Lè w vin lakay la, ou vin mande papa m ekskiz, m a konn sa m a fè avè w, m ap konnen si m a padone w. Ebyen cheri, m tou la, tout tan mwen cheri, fè m pale ansanm avè li. Bye bye Angie, m gen lekòl. Baby! Baby! Li di m papa l ki te pran apèl lan. Ebyen sa James te di m nan se te vre. Ey, pwoblèm mwen fèk kare kòmanse. Talè, talè, talè. Li di m yon bagay wi. Li di lè m vin kote papa l, l a set up yon date pou m pale ansanm avè l. Ebyen papi cheri, pita m sou ou. Yo, yo! Sa ka fèt la, frè pa m? Monchè, kot sè m nan m ye la a, men? Depi w gen news pou mwen, vin kote m, monchè, si w pa fè anyen. Anben oke, men. Mwen kot sè m nan nan apatman an, men, mwen pa dèyè mach eskalye an, anba ti lonbraj lan, men. Enben oke, frè m, m ap tann. Sa misye fè m la menm? Misye toujou gon news, misye toujou gon bagay l ap pale menm. James li ye, James li ye baz, sa k gen la? Yo, sa k gen la frè m? Ah men poze menn. Ah. Ah, sa k gen la baz? A pa nou n poze menn, sa k ap fèt? Poze menn, gen chalè. Se chalè an rèd anpil wi men. Yo men, m vin la piti men, m vin pale avèw men. Anhan, sak pase? News la piti men se konsènan Angie baz. Sa Angie genyen? Pa pwoblèm men, pwoblèm misye fèk kòmanse baz. Hein, pale avèm monchè. Misyon se kondane menm lè mwen dwat devan w mwen pa janm gen rezon. Mwen sakrifye tout vi m pou m met lajwa nan kè w. Ou se trezò ki ban m rezon pou m viv. Mwen vle ba ou kle kè m nan bwa w mwen vle. Monchè baz men, m pa renmn gen m di w la piti men. Bagay cho men. Men baz, pandan m nan lari a piti men, m al nan yon pak men avèk yon patnè m. Monchè men, sa kiyès piti m al kontre men. Si w pa di m, m p ap konnen monchè. Oh! Katie men, mennaj NG. Ah, monchè men, baz, m p ap ba w manti piti men, m met nan bòl li men. M di konsa konsa men, imajine w men, ou gon pakèt tan men avèk yon moun, like, yon senp pwoblèm nou gen, hein, yon senp ti kont nou gen kounya bagay sa kounya pou gentan, like, al pran lòt nèg sou li, hein, like, kòmsi la mwen manzè etone bagay sa yo. Monchè men, m di konsa men, kòman w ka imajine w vin andan rele w men, se yon lòt moun men ki pran telefòn nan men. M di ki yon santi w? Monchè baz, manzè sezi men. Nan, manzè di m konsa, bagay la funny so. Manzè di m konsa men, si gon moun ki pran apèl li, ki pran telefòn li, konnen se papa l men. Paske se avèk papa l l ap vin nan kay, li pa gen lòt moun ankò. Ok. Monchè, kounya manzè di m konsa men, si ke l ta kite avèk Angie, l ap fini avèk lekòl li, fokis sou lekòl li, lè l fini kounya la, l al fè fwaye l bagay sa. Non men, fò m ta di NG sa, paske men, ou konnen nèg la e patnè nou li ye men, so ou wè kijan misye ap fini sou pye men, paske misye renmen fanm nan baz. Ou petèt pa di sa papa. Bon m di w yon bagay baz, m p ap di misye se ou menm ki di m. M ap just di misye konsa ke bagay sa yo, kijan pou l jere fanm nan, kijan pou l rive sou manzè, bagay sa yo, kijan. Kòmsi like, kijan l ka apwoche fanm nan jis yon fason menn pou l ka wè kijan li ka jere tout bagay menn, but m p ap di misye kòmsi like se ou menm ki di m sa menn. Ou konprann? Fanm enkonparab, ou gen yon souri k ap taye banda. Si w chanje tout sa ki fè mwen mal yo, m ap bat bravo pou sa. Ou konn sa. Kot telefòn mwen? Paske lespri n kominike. Mwen vle jwi lavi m avè w, pwoteje w, ba ou love. Menm si ou fè m bagay pou m ta rayi tèt mwen, mwen renmen w a tout kè m, san ou M ta rele Angie. mwen plen. Men pou sa l fè m nan, m still poko ka padone l. Ya men, m konprann sa w di a men. M ka konprann vrèman vre ou try tout sa w kapab pou te ka bay misye lòt fanm men. Ben si w wè nèg la men, li pa vle deside kite fi an men, ou wè still ap fè tout sa l ap kapab wè si l ka ansanm avèk fi an men. So, fò w ka eseye konprann sa men. Se patnè misye se vre men. But misye, like, jan misye ap reyaji avè m, m pa renmen l papa men. Toulèka men, m pa lo men. Misye gentan gen anpil abitid avèk fi an men. Ou konprann sa m vle di w lan? So, li ka pa vle pèdi fanm nan men. Antoulèka men, m pa rete non papa. Eben ok baz, si w prale pa gen pwoblèm. So, jan w wè m di w lan men, m ap rele misye, m ap pale a misye, m ap di misye yo, chèche yon mwayen pou l jere sa, but m p ap di misye si e ou k di m sa non baz. Talè, ou kwè Angie ap ban m verite? Paske m pa kwè li t ap soti jis lakay li pou l vin la, devan pòt la a katrè di maten si tifi an pa t anyen pou li. Kiyès k ap ekri m la? M pa ka wè. Kè m fè m mal pou li. Gad jan l vin piti. M pa konn sa pou m fè, franchman. M ale papa. Anben ok baz. M a ba w bri menn. N a wè ankò baz pa m. Kèt mesye. De tout fason fò m di NG sa wi menn. M p ap di misye se Tchouko ki di m non. Men m ap jere may mwen yon fason kanmenm pou m fè misye al jwenn fanm nan pou misye konvenk fanm nan menn. Pase menn m pa ta renmen misye pèdi fanm nan menm. M still pa, m still poko ka kwè ke ti dam nan pa nan anyen avèk NG. Tanpri Senyè, di m sa pou m fè. Paske m santi m pèdi. Kè m fè m mal pou NG paske li vin piti epi m pa vle pou moun ap pale m mal tou pou y ap di se mwen ki fè l sa. Hein? Pou m peye fanm nan kòb menn pou like pou eseye ede misye menn pou misye fè m wont konsa menn. Oh sa ou manzè fèm lap text mwen la menn. Oh. James, sa kap fèt la menn? Ah tenten mesye, ah misye ap mache menm m gadel pa gad kot lap met pyel menn. Yo, ou wèm vin la san apèsi w menn, sa w konnen k pase menn? Yo, m remèsye w anpil wi menn. Pale avè m, pale avè m. Lè m rele w filozòf lan, w se yon filozòf vre menn. Filozòf nan kisa frè m? Ah! Flè ou te voye bay fanm nan malgre m t ap fè ridikil ansanm avè w lan menn, se pi gwo bagay ou te ka fè mwen menn. Malgre fanm nan voye flè a sou mwen menn, m pa t janm, m pa t janm panse ke Ketty te ka fè m yon bagay konsa menn. Pou jan l te vin agresif jou sa menn. Shit. Mwen menm Tchouko, tonnè kraze m, kòb pa m nan m p ap pèdi l menn. M bay manzè 1200 dola menn, m p ap pèdi l. Yo, ou konnen apèl lan menn te di w ke nèg fanm nan pran l lan menn. Ou konnen se papa fanm nan? Ou wè sa m t ap di w lan menn? M te di w sa menn. E pa paske w rele yon moun oubyen se yon vwa gason ki pran l pou w di se yon lòt nèg baz. Pase moun nan gen papa l, li gen frè, li gen fanmi baz. Se sa m t ap di w lan wi. James, ou konnen men jalouzi ka fè moun fè nenpòt tenten menn. Sitou nan telefòn menn. Monchè pale avè m, pale avè m, esplike m, sa k pase menm? Monchè, m bezwen di w sa menn. Genlè gon lòt moun ki konn istwa sa menn. Paske fanm nan di m konsa ke m ap plede mache fè moun pou li menn. Ki moun m ap mache fè pou fanm nan konsa menn? Aprè ou menm avè m ki konn istwa sa. Kiyès ankò ki konnen? Oh! Yo! Tchouko man. Janm konn manzè rap, manzè dim konsa li paka like konvenk Kendji. Wè map fè tout sam kapab, tout sam kapab poum rann relasyon li menm avèk ti fanm li an like mizerab. Tonnè boulem, m di sa m redil ankò menn. Tchouko kontre avèk manzè lòtrejou nan pak la baz. Fanm nan tèlman pale avèk Tchouko men li menm esplike Tchouko ke se papa l ki te pran apèl la menn. Men zen. Tchouko konn bagay lan li pa di nou sa menn. Baz, misye pale ansanm avèk mwen, bon ou se patnè m, m konnen ou pa janm gen bèl lè avèk misye, Bon, misye te di m pa di w sa, man, pou evite, man, ou konn sa m vle di w. Se sa k fè m pa t ka di w sa, man. Si misye konn bagay sa, l ap mache di tout moun sa vre nan lari an, man. Se rezon sa k fè m te di w, man. Nèg sa, piti, pa ka zanmi m, man. Depi sou jan w te wè w panse lè n te chita nan baz lan la a, baz. Misye t ap fè trip sa sou nou an, man. M di w misye pa ka zanmi nou, man. Tchouko konn bagay lan, man, li kache m li, man. M panse ke sa ki pi esansyèl lan w fè l baz. Ou ale kot fanm nan, so, ou ba l flen an, l voye l sou ou. So, lè manzè fin voye flen an sou ou, kounya kisa l di w menm? NG, baz, an nou de. Tchouko nan mouda w baz. Kòman m p ap pèdi menm? Lè m vini lakay li, pou m prezante devan papa l, pou m di papa l dezole pou jan m te aji avè l nan telefòn nan, la set up on day pou l pale ansanm avè mwen. Vwala! Men sa m t ap di w lan men. Ou wè kounye a kisa k rive la men? Otomatikman, w ale, w al pale ansanm avèk papa a, li pral aksèpte w. Bon, men sa pou w fè men. Ou wè lè w pral kote papa l, mande l kilè papa l off, kilè ki vrèman bon pou papa, epi lè w ale, mete w tou piti, mete w down nèt. Epi lè papa ap pale avè w, mete w tankou yon ti inosan, fè kòmsi w pa konn anyen pou moutre ke ou antò, paske ou te rele l, ou te pale mal ansanm avè l. Epi pale ansanm avèk papa, fè papa eseye konprann ou. Epi aprè sa, rele li oubyen tèks li, di l konsa ou pale ansanm avèk papa l, ou panse tout bagay oke kounyela, so ou ta renmen kontre ansanm avèk li. Konsa, epi tou aprè tout bagay vin pran nòmal yo menm. James, sa w di m nan, m p ap menm rele l pou m di l lè papa, m konnen papa toujou la depi bò sizè, setè diswa, m ap wè ni kale anvan manmzèl sot lekòl baz. Oh, bonswa papa. Oh, papi. Sa ki pase menm, kòman w ye? Trè byen, e ou menm? Ah, papa, mwen konnen nou poze wi la. Kòman tout aktivite yo? Bon, ou kapab wè, nou an plen sante gras a Dye, sèlman yon ti grip m k ap fatige men sa fè tanzantan, se ti bagay sa m fè tanzantan. Yeah, sa m wè, m ap wè pou m ap pran ti medikaman. M oblije fè l, fò m pa ka rete konsa. Aprè sa tout bagay ok? Wi, tout bagay ok, anfòm. Mwen m pa tande w nan peyi a menm non, sa k pase menm? Ah, m la wi. Sa k pase la, kòman fè wè jodi a? Pwoblèm. Pwoblèm? Wi. Sa k di ou gen moun malad ou moun anmò? M te vin la, m te di w yon bagay. Lè w ale, mete w tou piti. Mwen menm mwen. Kettia pa la? Non, Kettia, Kettia soti. Oh, ok. Voilà. Men sa k pase la? Pwoblèm ki genyen, papi. Nan ou di ou pa ka di pwoblèm, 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 pwoblèm. Ou sou yon bagay ou vin di m, di m li. Jan ou di a, e pa pwoblèm sa, paske e tout ak mitik la pou t ban mwen nèt. Si se yon bagay w ap di, di m li monchè. E gason, ou pa ka nan kache, sa k pase? Ok. Ou konnen de gason n ye, nou ka pale. Ya. Yon ti mezantant ki te genyen avanyè, m t ap plede rele Ketty, epi tou m pa t ka jwenn li. Epi, ou konnen mwen avè l nou nan diskisyon. Akoz de yon bagay, yon ti mezantant li te wè, men l pa konn kiyès ki te vin lakay lan. Ti mezantant sa kounye a vin koz pwoblèm, depi lè sa nou fache, nou pa janm ka pale. Ya, men Ketty di mwen se toutan w ap plomen non li, ou di li gen pakèt nèg, l ap sesi sela, li gen nèg sou ou. Ok, ou pa, m panse ou pa te ka aji konsa, si w gen mennaj ou, m panse ou konn ki jan de moun li ye, fò w ka fè l konfyans. Epi pale ansanm avèk papa, fè papa eseye konprann ou. Konnen fristrasyon ki koz mwen fè tout bagay sa. Nan plede rele l m pa ka jwenn li, ou konnen ke dènye fwa lè m te rele l lan epi se yon vwa gason mwen te jwenn ki pran apèl lan. Epi m panse se te mennaj li te gentan fè sou mwen paske konnen nou gen lontan nou pa pale, m panse ranplase li te gentan ranplase m. Se avwè lè m ap pale ansanm avè l lan, m rankontre ansanm avè l, m te la katrè di maten. Kounye a li di m konsa se ou ki te pran apèl la. Wi, se te mwen menm. Papi, m konnen ke m fè erè a, se vre, men m vrèman dezole pou tout sa k pase an. Paske emosyon ki koz mwen fè sa, paske m konnen m tèlman renmen Ketty, m ap plede rele l, m pa ka jwenn li, m vin emosyon, ou ka wè ke fizik la desann anpil. Ok, men. Emosyon fè m fè, emosyon ki fè m fè tout bagay sa yo. Men etan gason, gon bagay ou byen ou bezwen konprann, si w ap fè tout bagay avèk emosyon, emosyon konsa, ou konnen. Si w ta vin arive marye lakay w madanm ou, fwaye w la p ap dire pou lontan. Ou konn ap fè sa? Sa vle di, si w gen yon pwoblèm, kèlkeswa ou gentan konn kiyès ki nan men w, oke, ou gen dwa gen madanm ou ou rele nan telefòn, nenpòt moun ka pran apèl la, ou pa janm konnen, piske l pa vin lakay li menm sèl. Ou gen dwa gen yon moun ki pran apèl la. Dan la mezi ou rele, telefòn ou wè se pa vwa mennaj ou ki pran apèl la. Ou sipoze mande èske m ka pale ak Ketty? Kounye a la, moun nan sipoze pase w li. Men w pa sipoze aji jan w aji a, etan gason. Konseye bay di w, ou panse ki di fò w reflechi avan w aji. Konprann? Sa vle di. Otomatikman, w ale, w al pale ansanm avèk papa a, li pral aksèpte w. M avèk ou oke, m ka konprann sa, ou fè l pa emosyon. Men, pandansetan tou m pa konte twò fon nan afè w a mennaj ou tou. Oke, se ou k konnen kouman w pral jere mennaj ou kounye a. Jere pwoblèm ou an kounye a. Mwen pou mwen m pa gen pwoblèm avèk ou, m ka konprann ou. Ebyen ok. Men se mennaj ou kouman ou pral jere sa avèk li se ou k konnen. Wi. Kanmenm de tout fason m ap fè yon jan kanmenm, menm si m pase mizè m panse ke mizè sa ka pote fwi demen si Dye ve. M ta swete sa tou. Ke li ka eseye padone m jan w padone m nan. Bon, m ta swete, sèl bagay ou konnen, se pitit mwen se vre men nou ka pa gen menm konsepsyon, m pa konnen. Sa vle di se ou k konnen etan gason kòm li te deja mennaj ou kouman w pral abòde l kounye a pou fè li retounen a jan l te ye avèk ou ankò. Bon, m ap eseye papi. Kòm m wè ou malad epi tou ap pran ti medikaman, petèt ou gendwa bezwen repoze w, m ap di w mèsi anpil dèske ou padone m, ke sa p ap repwodui ankò papi. Ok, pa gen pwoblèm, m swete tout bagay ale byen. Ok? M swete w retwouve w nan nòmal ou ankò. Mèsi anpil papi. Ok, pa gen pwoblèm. Dakò, pase bòn fen de jounen. Ok, mwen menm tou. Dakò, papi. Ok, bye bye. Jezi. Depi m mete tèt mwen atè, se tifi sa m ap plede reve. So, li kite w poutèt mwen menm? Wi. So, kisa w vle pou m fè? M vle w pou w ede m anpil. Kijan? Se rezon sa k fè m mennen w la menm. Mennen w la paske m gentan pale avè l. Li pral vini la. Jis pale ansanm avè l, m ap prezante li, w ap pale ansanm avè l. Menm si w ta wè l ta fè li fache, li eksite, jis fè yon fason pa reponn li, relax, e tou m ap jere tout bagay. M ap try. Ok. Pwomèt mwen sa? Ou konnen m deja. Jan m wè a la, genlè m resi damou wi. M pa konn depi ki tan m damou yon fanm non. Depi m met tèt mwen atè se imaj li, se li menm, se moman m pase avè l yo, se yo menm k ap plede vin nan tèt mwen. I don't know. M pa konprann vizaj ou jodi an, ou sanble yon moun ki gen pwoblèm. M gen anpil pwoblèm. Kòman, pale. Ou twò vre? Yeah, m fè sa. Pale avè m, sa w genyen? M la pou m ede w, m la pou m ede w, pale avè m. Se manman m wi, manman m ban m tèt fè mal, li plede mède mwen, mède mwen, mède mwen tout jounen. Sa k pase, sa k pase? M t ap chita la, m ap manje yon bagay. Fi an vini enmède mwen. Men èske l pa di w pou soti deyò pou kite kay la? Non li pa janm di m anyen de sa but jan l ap act lan konnen ayisyen like yo tankou si yo vle mete w deyò yo pap janm di yo vle mete w deyò e jan yo act avè w like. Konsèy m te ka ba w pa kite kay lan non toutotan l pa di w li pa met bagay w deyò pa kite kay lan. M pap kite l non but m santi m pa kapab m fatige. Ebyen, kòm manman w renmen w, se pitit li w ye, petèt li gendwa wè yon siy ke ou menm avèk bòpè a nan kay lan ke pa renmen, eseye chanje sa. Wè sa m di w lan? Manman w pa rayi w, m pa kwè l ap mete w deyò. E pa ba l move jan tou nan kay lan, oke? M a try. Ebyen, oke. Ou pwomèt mwen sa? That's my guy. Talè, se pa Angie m wè la? Se pa vre. Angie pa serye, m ap just. M ap fè l wè, m ap fè l wè, m ap fè l wè. Kite m pase wè l. Oh, sa w gen la? Angie? Hey guys, non pa m se Katie, mwen se youn nan manm gwoup Haitian Vision. So m ap envite pou nou ale abòne avèk chanèl lan, share l avèk zanmi nou, fanmi nou, tout moun an jeneral paske nou gen anpil bèl bagay k ap vini. So mèsi.